Salut mes amours, kòman nou ye? Espere ke nou anfòm. Eskize bwi yo. Mwen nan lari, alò m nan lakou lakay la. Gen yon kay k ap fèt sou kote a. Pa dèyè bout mi sa. Jodi a m pa vin fè anpil pale. Deja m pa renmen pale. Ni m pa pote resèt. Mwen jis vin gon lòt panse, nou konprann? Sa vle di, antanke manman, antanke madanm, e gen anpil manman sou chanèl mwen an, gen anpil madanm, gen anpil moun tou, e responsab fanmi. Mwen vin di ketal, mwen pote kèk konsèy pou nou sou fanmi, sou edikasyon, kòman jere fwaye. Epi m di, m ap mete sa devan nou pou nou wè sa nou panse, èske nou dakò? Paske toutan nou konn fè manje deja, men gon konsèy, gon konsèy ou tande, si w te tande l avan, gen de seri erè ou pa t ap fè, gen de seri chemen ou pa t ap pran, e ou t ap gentan di pitit ou a li deja gen kote l rive, li pa t ap gentan rive. Nou konprann? Asike m vle avan, m pa ka annik ba nou sa m vle, men li bon tou lè moun nan tande sa l ta renmen tande a. Nou konprann? E mwen vin pataje sa avè nou. Eskize pou fason m prezante a. Eskize jan m grave videyo a nan mòd vètikal. Se ti gason m nan m ap tann sot lekòl la. Gon vwazin ki toujou al dèyè l mwen. L ap vini la o. Men y ap vini. Ti gason nou an, ti gason an lekòl menm kote avè yo. Menm kote a pa l la. Li toujou al pran yo mwen. Li toujou al pran pou mwen epi m ap tann epi m tou grave ti videyo a. Ey! Son pouquinho! Bon, li kouri l ap vini. M ap oblije koupe videyo a, m ap kontinye talè, tande. Anben, ok. Wi moun mwen yo, jan m t ap di nou, talè m te kanpe kounye a m chita. Men nèg la sot lekòl, w ap salye moun yo? Oya. Bonswa. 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 L ap bwè ti dlo li. Nèg la sot lekòl. Wi. Sa vle di, anpil fwa, e gen bagay n ap aprann nan lavi a, ou pa t jwenn chans aprann li ni lekòl, ni kay paran w. Se eksperyans lavi a, se sa w viv, se frekantasyon w. Deja anpil nan nou, nou vwayaje, nou jwenn lòt koutim, lòt kilti, ou konprann? E gen bagay nou wè kay moun nan ki bon, nou aplike l lakay nou e tou. Sa vle di gen anpil fwa, m toujou ap di, ke tal m pataje kèk konsèy a mesye dam yo sou chanèl la. E toutan yon resèt pou vant nou, men gen resèt lavi a, gen de resèt ladan, si w pa aplike yo alalèt, se sèl Bondye ki ka fè w gras. Tande? Sa vle di gen anpil lòt resèt ki pa resèt komestib, men k ap ede nou sou wout lavi a. Sa vle di m di, kisa nou panse? Si m te ka fè jan de seri, jan seri videyo sa yo pou nou. E ou fi, ou gason, ou timoun, ou granmoun, w ap jwenn. Tande moun mwen yo, men espesyalman pou, e pou paran, moun ki responsab. Jèn yo ap jwenn tou, wi, m ap panse pou nou. Paske lè m ap fè, lè m ale nan estatistik, m pa konnen. Statistik, estatistik sou chanèl la, e nou wè m gen, m wè m gen 55 pousan fi ki asiste chanèl la, nou konprann? Mèsi wi medam mwen yo. Ane pase, m te gen nan alanvè, gason yo te asiste chanèl la plis. Men kounye a se medam yo. Ale kont yo gen non fi. Anmwey. Anmwey ok moun mwen yo. Si tout fwa nou pataje ide avè m, wi gon solèy ki tèlman gou la. Maten an l te pare yon tan tèlman bagay. Kounye a ti solèy la byen gostozo. M pral antre lakay mwen la. Mwen rete nan ti koulwa sa nou wè la. Yon lè ma envite nou lakay mwen. Nou vin lakay la deja. Sèlman nou rete nan kizin nan. E defo nou ye dèyè manje. Nou sèlman vin nan kizin nan. M poko envite nou lakay la. Yon lè mwen al nan lakay la pou nou al konn kay la tande. E pa sèlman al dèyè chodyè m yo, ou kite pa m, e pa sa sèlman. On lè fò n al dòmi avè m, on lè fò n chita sou sofa lakay la avè m, on lè fò n asiste televizyon avè m. Tande moun mwen yo. M pwomèt nou, on lè m ap envite nou lakay la. M ap kòmanse depi nan antre a avè nou. On lè m ap fè tou. Depi nan antre a, sal la, kwizin nan. Tande moun mwen yo, m pwomèt nou sa. Ebyen, se jis yon blag. N a kite nan kòmantè a, si nou pataje ide avè mwen pou m pote kèk konsèy pou nou sou chanèl la, ok? M ap tann kòmantè yo. E si nou renmen videyo a, si nou renmen ide a, nou va deixa o gostei, deixa like lan, kòmante ke nou renmen ni. N ap tann yon videyo ki gen konsèy. Paske jan m di nou, gen de se bagay si nou te konnen yo, gen bagay nou pa t ap fè. Anben ok, ou vle bay tchaw? Tchau. Tchau, galera. Tchau, galera. Ou ta pral di Jesus, wi, sa Jesus gen? Li di, Jesus está com você, sa vle di, Jezi avè nou. Tchau, bisous. Ah, bon, l ap fè coração pou nou. Coração. Dale coração. Non, coração foi. Ah, li sèlman di, li voye kè pou nou. Sa vle di plen videyo avèk kè. Anpil love. Ale avèk bon ti gason. Vai com Deus, bye. Bisous, bye bye. Mwa, tchau. Trabalho.